Èske nou ta kapab di Ayiti se chans li pa genyen pou l stab nan kad sa nou ta kapab rele yon politik palmantè? Paske m ap raple m an 2015, manda depite yo ap fini, epi te genyen de kontak entènasyonal, nou te wè Pamela White, ansyen anbasadè Lèzetazini, paske te gen yon kesyon de pwolongasyon manda dè zeli. Men jiska la dènyè minit, pa t gen ankenn negosyasyon ki te fèt paske senatè yo pa t reponn prezan. Se te jisteman pou bòykote depite yo. Yo pa t rive gen chans pwolonje manda yo. Epi ankò, nou wè nan fen manda, 50yèm nan, mesye yo pati, pa gen eleksyon, pa gen, sena a pa renouvle, e se sa ki petèt a la baz de youn nan kriz nan peyi a la. Se sa k fè m di w lè w ap goumen fò w konn ki goumen w ap fè. Nèg yo pa janm vle voye lwa elektoral la. Lè manda ap fini, mwen menm, m di nèg yo, ban m yon lwa elektoral jodi a la. Bon, m ap ralonje manda nou, menm lè m pa gen dwa sa. M pral di ke un élu remplace un élu, le fait que m gen yon lwa elektoral pou evite le vide institutionnel, mwen pral fè des élections, epi n ap rete o pouvwa, epi lè lòt moun yo vini, y a ranplase nou. Nèg yo pa ban m lwa a. Dat la rive, tout nèg pèdi djòb yo, tout moun fou. Bon, poukisa w te fè goumen sa? Kote w ta prale? Okenn kote. Bon, poukisa Ayiti pa janm ka gen yon konsèy elektoral pèmanan ki pou pa depann de okenn pouvwa k monte pou l toujou fokis eleksyon? Yo konn yo mete l nan bidjè, sa vle di ke prezidan pa ka bloke eleksyon, prezidan pa ka, tout nèg, tout nèg ap di Martelly pa vle fè eleksyon. Jovenel pa vle fè eleksyon. Ann fè yon konsèy elektoral pèmanan. Lè sa a, li egziste, li gen yon bidjè anyèl, yo konnen se chak konbyen tan eleksyon, donk kòb la parèt nan bidjè, epi konsèy la, se pou nèg ka manipile ki fè sa fèt. Donk, m p ap akize grenn nèg, m p ap akize depite, m p ap akize palmantè dayè. Palmantè a pa gen pouvwa sa a. Se konstitisyon an ki bay palmantè a pouvwa sa a. Kounye a, kijan fè konstitisyon an bay palmantè a pouvwa sa a? Quand Haïti, les Haïtiens ont voulu éviter une dictature présidentielle, yo atribye pi fò pouvwa a palman an. Donk, aujourd'hui, se pa prezidan ki gen pouvwa a, se plito le parlement qui a le pouvoir. Epi kisa l fè avè l? Prezidan Jovenel pale de sa anpil sou kesyon yon nouvèl konstitisyon, men gen anpil moun nan opozisyon an ki di ke bay prezidan chans pou li travay sou yon nouvo konstitisyon, se pèmèt ke li rete sou tèren an pandan yon bon nonb dane. Yon nouvo konstitisyon, kisa sa di w kòm ansyen prezidan? Men, se menm jan avèk talè ap di moun di sesi, moun di sela, ke l Petro Caribe, ke l nenpòt kisa. An vèti de kisa ou refè yon konstitisyon pou w di konstitisyon an poko refèt, epi w di ke prezidan ap ka rete yon pakèt tan? An fonksyon de kisa w di sa? Yon konstitisyon pral refèt, anvan l refèt, fò n antann nou, paske prezidan an pou kont pa l pa gen dwa refè yon konstitisyon. Donk nou pral antann nou sou kòman l ap refèt, kilè l ap refèt, e ki kondisyon, kisa k ap anndan l. Donk sa pa yon agiman, se un mensonge, c'est un argument qui ne tient pas, à mon avis, ça ne tient pas, epi se tou. Èske, daprè ou menm, Mesye le Prezidan, peyi an sou ejid konstitisyonèl n ap fonksyone an, ou estime pa ta sipoze gen anpil amandman ki pou fèt sou li? Bon, amandman ou pa, nouvèl konstitisyon ou amandman, gen de pwen enpòtan ki anpeche peyi a avanse, se pwen sa yo ki pou touche. Se sèten ke menm si w ap fè yon nouvèl konstitisyon, si konstitisyon sa a gen, yon egzanp wi, 600 atik, ou pa ka di m se tout 600 ki pral chanje. Ou pa ka di m tout 600 pral chanje. Ou ka chanje 100, ou ka chanje 30, ou ka chanje 22, donk ou ka rele l nouvèl, ou amande jan w vle a, men lesansyèl se ke fò w rann li fonksyon, fò w rann konstitisyon yon jan ke peyi a vin ka fonksyone. N ap tounen sou kesyon konstitisyon an, si n gen chans, se, men pou nou, anfèt, dènye sijè, pèmèt mwen, kesyon sekirite. Sou prezidans ou, n ta kapab di se kèlke komin oubyen kèlke zòn nan la rejyon metwopolitèn de Port-au-Prince ki te gen bandi ame. Jounen jodi a, n ta kapab di, e sa tèlman boujonnen o pwen ke ou jwenn de bandi ame se prèske pa mèt kare. E nou vin viv yon sitiyasyon kote ke banditis lan li tèlman elve, kidnapin nan li remonte. Kisa sa di w kòm ansyen prezidan, yon moun ki te batay anpil sou kesyon sa? Bon, premyèman, e fò n mete bon moun yo bon kote. M panse ke gen yon jèn gason ki te konn ap travay ditan ke m te la, Misye se pasyon li, se jere kesyon sekirite a. E m panse ke depi misye pa la, ou konn Ayiti se yon peyi ki yon moun ka fè ladiferans selon ke, alò, selon kapasite l nan jesyon bagay sekirite, kriminalite, yon moun ka vini l chèf de lapolis, bagay la diferan. Ou wè sa m vle di w la menm? Se pa tankou ou prezidan, ou pa gen okenn pouvwa. Ou wè? E, men se sitou lefèt ke e sa k ap rive la, se pa yon bagay ki rive pa aza. Se pa yon ensekirite ki rete epi li monte. Se pa sa. Se pa yon kidnaping ki rete epi l parèt. Se pa sa. Depi anvan prezidan monte o pouvwa, depi nan eleksyon Martelly fè a, y ap eseye jete prezidan. E yo pase pa ensekirite a. Yo pase pa tout bagay. Premye kriz ki te genyen, se yon bidjè ke prezidan te voye premye ane li. E m sonje atis mwen an, Don Kato, te chire bidjè a. Eskize m. M ap di w sa klè. M te prezidan. Pou moun konprann yon bidjè, fòk ou se yon espesyalis. M p ap di Don Kato pa t konprann bidjè a. Men se pa pwoblèm bidjè Don Kato te ye. Ou tande sa m di w la? Pou moun konprann yon bidjè, fòk w se yon espesyalis. Li fasil pou al nan yon liy pou wè Palè Nasyonal yon milya dola. E pa sa k bidjè a. Se pa liy lan, se konprann bidjè a. Se ti pwoblèm bidjè ki te gen. M pral ba w yon egzanp de kriz. Martelly gen paspò ameriken ki manti. Donk, nou fè yon pakèt tan ap jere dènye rezo konsa. Yon pakèt tan. Epi an fen de kont, se pa janm vre rezon. Se toujou nou kache, nou kache dèyè de bagay. Ok, donk ensekirite a, se youn ladan. Ou panse se Brezil ki pèdi match la epi, a mwen si gon erè prezidan fè, m di l li nan zye l, nan figi l, m panse ke prezidan te pèdi yon pous de popilarite lè, pa egzanp, kay bò lakay li yo te kraze. Kay malere, m te di prezidan, sa pa fè sans. Prezidan bay moun kay. Pa kraze kay moun. Dezyèm petèt, e desizyon ki petèt pa t yon desizyon popilè, te mete 85 goud sou gaz la, se si. Pa gen pwoblèm. Tout sa ka de desizyon ki fè ke espontaneman yon pèp ka pran lari. Men pou yon pèp te gentan gen tout zam sa, nèg yo gentan ap soude pon, nèg yo ap soude bagay Dèlma, nèg yo te gen zam, nèg yo te gen bagay, moun ap pase fè sa, tout peyi a yon sèl kou te gentan soude a. Il y avait un plan. Il y avait un plan derrière tout ça. E kisa k ban nou dwa panse konsa, se ke depi anvan prezidan an monte, y ap ba l presyon pou l pa monte. Prezidan fin prezidan, lè pou l ale, lachanm, yo t ap fè yon jan pou pa gen kowòm. Donk se yon prezidan k ap pran frap depi lè prezidan an ap monte. Donk jodi a ensekirite an, zam sa yo, ou panse zam sa yo te nan peyi a lè m te prezidan? Zam nèf nèg yo gen la. Bon katouch nèg yo ap kòmande la epi ap bay wi. Bandi sa yo ou panse se bandi yo te vle ye? Ou panse se rèv yo pou yo te bandi oubyen yo t ap chèche yon jan pou yo lidè nan zòn pa yo pou yo ka fè ti travay? Paske m te prezidan m konprann, m konprann konsèp nèg yo byen. Jodi a jan bagay la ye la pou nèg yo petèt se pa krim y ap fè nèg yo se panse ke fò yo degaje yo pou yo viv. Bon kounye an yo revyen a leta ayisyen ou konprann, ladministrasyon pou pran lè bòn desizyon. Premyèman gen moun m konnen ki ka fè travay la ki pa ki p ap travay. Sa vle di premyèman fò yo fè apèl a moun sa yo paske m fè eksperyans lan paske si gen youn nan dosye ke m te jere byen pandan m te la se te la kesyon de la sekirite. E dezyèmman se pou antre se pou antre nan geto yo pou ede moun yo. Fò w vize zòn sa yo kote gen banditis lan pou akonpaye moun yo. Paske moun yo menm lè yo bandi yo tou yo nenpòt ki lè yo ka mouri. Se pa rèv sa yo gen. Se machin sa yo itilize. Men e pa rèv yo. Rèv yo petèt yo ta renmen gen yon tèt bèf tou nenpòt kisa. Yo ka pa gen tèt bèf la. Fè yon pwojè sosyal. M te konn pran ti mesye nan lari yo te konn ap boule kawotchou sou Aristide. Epi m fè yo woule kawotchou pandan m prezidan. M fè yon pwojè sosyal kote ke nèg yo al prete kòb labank, yo aprann yo kondwi, yo ba yo, yo aprann yo kondwi, yo ba yo lisans, yo mennen yo labank al prete kòb, epi kounye an chak mwa n ap sipèvize yo pou yo al peye labank lan a yon to preferansyèl, epi gen yon sibvansyon tou. Donk sètènman gen de mezi pou pran. Epi, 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 epi bon, m pa konnen menn, m pa konnen non, kòmsi pou tout moun mete ti bòn volonte yo tou. Paske Ayiti a tèlman frajil, yon senp chèf nan PNH la ka chavire PNH la. On a vu ça avant hier. Gade Yanick. Ou konprann? M pa bay opinyon m sou afè de sendika ou pa sendika, non. Paske, eskize m, m te gentan pa dakò a sendika, epi m dakò a revandikasyon yo. Paske jan moun ap viv la, yon polisye, ou annik mete rad ou sou ou, yo ka fiziye w. Fòk ou gen asirans. Fòk yo pran an kont madanm ke w ap kite dèyè a. Fòk yo pran an kont timoun yo ke w ap kite dèyè a. Fòk yo pran an kont ke ou mouri nan legzèsis de fonksyon w pandan w ap sèvi peyi a. Fòk gen de bagay ki vini. Fòk yo pran an kont ke ou pa ka touche 25 mil goud ankò, 30 mil goud ankò nan tan sa a. 30 mil goud pa fè anyen. Yo voye w al fè kidnaping, yo voye w al tiye moun, yo voye w al vòlè, yo voye w fè koripsyon. N ap pale de Petro Caribe, men yon nèg p ap bay yon moun kontravansyon nan lari ankò non. Se koripsyon wi. Kiyès ki fè l? Moun k ap rele aba koripsyon yo k ap fè l wi. Ni nèg ki bay 20 dola, ni nèg ki pran 20 dola, tout nan koripsyon wi. Donk, c'est quoi la corruption en Haïti aujourd'hui? Se yon mòd de survie, tout moun sèvi avè l paske la justice est faible et il y a pas d'éthique, pa gen moun, yo pa gen moun, les valeurs ne sont plus respectées paske se valè ki mennen tout bagay menn. Pou ou, lantrèd, se yon bagay, se chwa pa w pou ede yon moun ou pa ede yon moun. Se yon bagay ke yo sigjere pou fè. Paske li ranfòse yon sosyete. Li ba w sekirite kote w abite a. Ou wè? M di w antrèd wi, li ba w sekirite kote w abite a. Lè w konn ede pitit moun yo bò kote lakay ou a, lè jou gen yon pwoblèm, y ap vin. Donk menm antrèd la, ki se yon bagay de kè petèt, li ka sekirize w nan yon moman difisil. Donk se sitou la façon de faire, la façon de vivre, les notions pou n respekte, wè, de patriotisme, de civisme. Fòk ou pa renmen peyi w. Ayisyen an pa p ret nan li an Ayiti, li pa p ret nan limyè wouj an Ayiti. Lè annik monte avyon an, li rive nan imigrasyon Ozetazini, li kanpe rèd wi, paske li konnen y ap mare l. Kounye a ou pral di m leta, se leta ki pou ta fè, ki ta enpoze w. Men si se leta ki pou enpoze w, se yon diktati. Leta è fèb, pa gen pwoblèm, mete lòd la nan ou menm. Donk, on peut aider, on peut aider leta. Paske de tout fason, kiyès ki nan leta? E moun ki nan leta. Leta pa yon manchèt, li pa yon zam. Se nou ankò. Ou chanje Hervé, ou mete Ronald. Jan peyi a ye la, e menm kout bwa. Wi, se menm. On panse ou ka jwenn yon bagay? Donk, il faut un projet de société, un mouvement national.